Yo, mache a non, wi, men. Yo, pou dat m rele w, pou dat m nan pòtal la menm, kite mesaj pou ou menm ou pa li. Jeran pa la menm, jeran se sa madanm mwen. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ti kapon mèt gen devlòpe jou de semèn pa san ou menm. E to alèz monchè menm. Frè m ou ye monchè. Poze gade. Konsa m bezwen. E m bezwen pou kite kay la. Ah, men to alèz monchè. Ah, pa fè bagay sa monchè. Bon se menm nou menm nan monchè. Relax. M bezwen pou prete m kay la. Alò men sa pou fè, bat pou rele manzè epi bay adrès la sèlman. Non, gade m sa pou prete m la ou di. Sa vle di ou gentan di kay la ki non ye. Oh! M gentan konnen kay a frè m e kay mwen. Sa w di la frè m? Bon, kounye a la si m pat la oubyen m pat dakò, sa w t ap fè menm? Non monchè, ou konnen ou pa ka pa la. Oh, mwen se dakò, m dakò men e si m pat la tou? Non monchè. Ou t ap bay yon lòt may? Bon, m t ap bay yon manti monchè. Ou pa pito pou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pa pito ouvè kò sa w konnen menm. Nou menm, a vle di mwen menm, kisa m pral fè kounye a? Lè manzè vini, m pral fè kò jere kòman, kòman? Oh, ok. Lè manzè vini, a vle di ou pral pran pòz, m pral di sa. Se lè w ap travay ba, ou konprann? Pou manzè pa sou men. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, se ou pral bay. Bon, talè, e M konnen w toujou gen bagay. Yon fè ti pra, yon ti bagay. M pa janm pa prepare non piti. Bon, bon, bon ti bagay menm. Oh, e m tou gen nan pòch ou menm. Wap pale de ti pra, ti radòt bagay. Ou wè sa, sa rele antre pa soti depi w fin antre deja ou pap janm soti menm. Serye? Pa janm vini menm. Konbyen, konbyen bouchon, konbyen bouchon? Tout nèt. Pale, ah, si w bwè tout nèt ou mouri pa pito. Bon, pa gen anpil fanm monchè. Konbyen, konbyen, yon sèl. On sèl yo fini mon. On sèl tèt. Wi, on sèl, on sèl. On sèl la, pa sèl, on sèl. Bwè! Bon ti kal bay, an pa bon anpil non. Ou pa bwè kounya non nèg, se paske si fanm nan pa vini ou kaka. Non monchè fanm pa vini. Kaka. Mete w alèz, non, jan m di w la, se w pa vle pou bagay, ou bay vin rèd nan men w vin bay men non. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok frè, ma vin, ma rele manzè. Ok, ok. Lè manzè vin la, sa manzè pral di, manzè pral konnen kay la misye ye vre. Bon, misye ap di misye an frè m, m gate sa frè. Frè kòman misye pale. Se pa. Lè li pran pòt la la. Bouchon. Ey, poko cheri. Ban m di w yon bagay, talè. Talè, talè, talè. Non, ban m di w. Talè, talè. Ban m di w yon bagay. Sa w gon bèl non sa bebe. M bèl. Men cheri ou fin long mwen ta piti bèl. Talè m poko non boo. Bon bagay ou te di m nan m pa ka konprann. Sa ye. Se ke w te di m se nan kay ou ye, nan chanm gason w ye. E valiz fi sa. Non. Bagay sa yo. Non sa se kouzin mwen, tata anivèsè kouzin mwen lòt jou kounya m achte sa. M t achte sa pote pou li kounya li poko vin pran l. Ou achte l poko pou li kite l la toujou? Non men cheri poko vin pran l ou konnen se pa fè sa. M pa fè sa. Sèlman ou achte l ou di m se sèl ou k ret la. Oh cheri bon m di w yon bagay m ap di w sèl mwen k ret la. Bon m di w sèl mwen k ret la. Ake avèk jeran an ki la. Menm avèk jeran an ki la? Wi. Ou wè jeran cheri? Cheri nou pa nan plis la non. Pale cheri. Sak pase bebe? Talè, gon sant m pran la. Cheri sa pa pou mwen non. Non, sa pa sou fason cheri. Oh, enben sa t ban mwen avèk la. Non, sa pa, e pa sou mwen bagay la ye, bon m sot lakay mwen m benyen met pafen. Oh, enben cheri m benyen tou wi. Pa ou pa benyen e pa sou, e pa sou. Gon sant pise la, sa pa kabann ou non. Kibò? Sou kabann nan m gon sant pise. Kabann sa? Wi. Ki kabann? Bon, e pa la w ta mennen m. Ou pa ta, ou pa ta, e pa la w ta mennen m. Dayè m gentan wè tout bagay sa yo sou sa la. Epi tou ou di gentan di m konsa se pa, e pa pou bagay sa yo. Ki kabann nan santi pise. Gen lè Blacken! Wi la santi pise cheri, la santi pise. Wi kabann nan santi pise. Sa pise ladanl tou mesye gade frekan mesye. Bon, men gade sa k gran la, petèt, m pa konnen tou. Chanm timoun mwen, mesye, m fè kay mwen pou met pitit mwen dòmi. Koulye a m mete chanm li bay pise ladan ki frekan mesye èske sa son bon bagay. Mesye kòman santi Wi, la santi pise. Black M. Black M, m pa konn, èske ou te timoun fasil yo te vin ponpe sou kabann? Sa mesye sa vin fè la cheri? Se li menm k ap met netwaye, k ap fè netwayaj anndan bebe. Ebyen genlè sanble li k moute kabann nan ki pise sou kabann nan. Black M genlè w te moute kabann nan. Jan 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 pa pete mwen, jan pa pete w. Kouman sa monchè, bon, èske timoun vwazin nan te vin la menm? M pa konprann ou Papito. Ah monchè ou konnen fi menn e konsa non. Non. Sa twò pase Papito. M pa ka baw yon kote pou vin pull up ansanm pull up yon moun pou yon jou bagay. Kounye a m tande wap vin pale m de san pise lakay pitit mwen bagay kote met bagay. En en nèg èske sa se dwa? Ey talè cheri mesye eskize wi la se lakay ou. M pa bezwen konnen de sa wap di non, pale ansanm avè mari m. Non, gon bagay mwen tande la. Li di m li pa ka ba w lakay ou, te kwè w di m la se lakay ou tout chak. Enben li pa ka ba w lakay mwen, mwen bon konn se la lap travay, enben se sa li di. Papito pa vin fè mwen tounen dwat, pale ansanm avè fi a pi konprann. Antouka. Dayè Papito, ou deja konnen m pa gen. Enben oke, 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 da. Kòm m pa ka konn kiyès k ap bay verite la, m pa konn kiyès k ap bay manti, antouka, m kite n nan de mil kòs. Men bebe ou ale, bon se ou. E pase pou tale. E nou menm n ap mache pran nèg, nou pa menm konn ki nèg n ap leve nan lari a. Sa w fè konsa menm? Ah monchè. Papito, ou wè la m konnen m zanmi avè w se vre. Men gen kèk bagay m pa ka m pap ka aksepte m pou kabann mwen lakay mwen lakay pitit mwen ap kouche menn pou rete konsa nèg wap vin bay pipi. Monchè man, ou fè m pase yon bagay, ou fin fè m yon bagay menm konnen. M pa ka konnen non Papito sa w fè ou fè kèk twal deyò m pa ka konnen. Non gade gade. Se ke kèk kwèl pou mwen nan matant isit.